di nou yon bagay, te gen anpil moun ki te ban m anpil konsèy. Yo di, wè, Pastè Moïse, i nan pwoblèm, fè bak, retire tèt ou. Men m di, oh, yon pastè konsa ki te kanpe avè m lè nou t ap bati kanal la. Yon pastè konsa, kote m vini avèk anpil resous pou kanal la. Si se te lòt moun epi m vini avèk resous, yo t ap di, ban m pati pa m. Si w vini avèk 10 000 dola, ou bezwen ban m 2 000. Pastè Moïse pa t janm pran yon dola nan men mwen. Li te gen karaktè, li te gen entegrite, li te fè tout bagay dwat. So, yon moun konsa ki te kanpe avè m, m pa te gen dwa pou m kapab vire bay do mwen. Non, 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 se pou rezon sa, menm sou rezo mwen, even on my social media, m t ap toujou di free Pastor Moïse, free Pastor Moïse, paske m konnen kiyès ou ye. Non sèlman free, men ou vin wè n, ou pote manje pou n manje nan prizon, ou pote kichòy. I love you, Pastor Moïse. Chenn sa yo, li senbolize yon verite ki petèt te kache, men nou dwe mete l aklè pou yo wè. Se ke pa gen Ayisyen ki nan libète. Nou pa lib. Nou pa lib menm sou pwòp teren nou, menm sou pwòp peyi nou. Se vre, Ayiti a été appelée la mère de l'indépendance, la mère de la liberté, ki ede anpil lòt moun jwenn libète, men pourtant nous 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 trouvons esclaves sur notre propre terre. Paske, kòman ou fè esklav sou pwòp tè w, si w pa ka fè jaden, ou pa ka plante diri, ou pa ka plante bannann, gen yon pakèt devlòpman ou pa ka fè, se ke ou esklav, ebyen ankò ke konsyans lan. Se pou nou rann kont ke nou gen yon chenn nan men nou toujou. Chenn sa a, li fè tout pitit peyi a ap soufri aletranje. Yo voye w ale nan Biden, epi lè yo fini yo lage w nan lari, tè pa w la la. E y ap fè tout bagay ki genyen pou ke tout dirijan k ap dirije yo, yo dirije pou lenperyalis. Se sa k fè ke lè yo fin dirije, kisa yo fè? Yo retounen lòt bò. Mwen konsyan ke mwen pa lib. Si n te lib, nou t ap gentan pèse Marion pou nou wouze, men mesye yo pa dakò. E nou te nan prizon pou sa ke nou fè pou peyi a, ke mesye yo di non, nou pa lib, se yo k pou deside pou Ayiti rete ozanfè. Nou rive sou pon an, e se sa. E se chak moun k ap gade nou, ki santi ke konsyan ke Ayisyen pa lib, mete yon chenn nan men w. Mete yon chenn nan men w, paske Bib la di, pou peche w padone, fò w rekonèt peche. Pou nou rekonèt ke nou nan esklavaj, se ke fò ke nou konnen ke tout sa k ap fèt yo, tout sa k ap fèt yo, e ke se yon moun k ap deside pou peyi a. Lè gouvèneman, yo pa dirije pou Ayiti, yo dirije pou pèp la, pou moun ki mete yo. Se la rezon pou lakèl ou wè ke lè yo fin dirije, swa y al Sendomeng, swa y al Etazini, yo pa rete. Èske nou janm wè yon prezidan ameriken fin dirije apre pou l vin rete ann Ayiti? Non. Se ke an jeneral ke nou pa lib, menm sou pwòp teren nou, gen bagay ke nou pa ka deside fè. Malgre ke nou te deside fè kanal, ebyen ankò yo di ke sa a, ke se pa devwa nou, fò nou peye lè konsekans kil fo. An jeneral, gen bagay ke m ta renmen fè, m pa ka fè l paske m pa lib. Ebyen ankò nou vle ke chak pèp konprann, apati de jodi a, mete yon chenn nan men nou, ki se yon senbòl ki di ke nou nan esklavaj, e lè sa n ap al poze 3 kesyon, kan, kòman e poukwa. Kilè n ap libere reyèlman? Kòman n ap libere? E ki, nan men kiyès libète nou ye, se sa kesyon an ye, ke nou pa lib. Yon pèp endijèn, e nou gen yon lame endijèn. Bon, paske n ap gade ke menm diri ke n plante yo, yo lage pwazon nan yo, sa vle di ke mwen plante yon kantite diri ki ta sipoze ban m omwen 1200 manniw. Lefèt ke yo lage pwazon ladan yo, li ban m 633. Sa vle di ke se defisi. Sa vle di ke kokoye nou yo kraze, chadèk nou yo kraze, kochon kraze, paske yo pa dakò ke nou fè sa. Si nou son pèp, nou pa ka fè sa nou vle menm pou ba tèt nou manje, nou pa lib, nou pa ka rele tèt nou pèp lib. Nou pa ka rele tèt nou pèp lib. E sa, senbòl sa a, yon chenn nan men nou. E lè chenn nan nan men nou, si se pou nou soti de Wanament pou n al Pòtoprens, pou n al poze lè kòman. E lè sa n ap al poze lè kòman, paske de viv lib ou mouri an, se sa ke l ye. E pèp la ap soufri Ozetazini. Pèp la nan fredi. L anvi retounen lakay li. L anvi sekirite. L anvi tout lòt bagay ki genyen. Men yo di non, tè sa a yo pran l. Ebyen ankò ke nou sòm ankò esklav e anchene sou notre propre terre. Ankò nou rankontre la paske lendi a lè konsa m te toujou nan prizon. Lendi a lè konsa m te toujou nan prizon. Ebyen ankò ke nou kòmanse fè biye, nou di jodi a fò n vin pase gade plèn nan. E mwen rankontre avè w fanm vanyan sou pon sa a, le pont pastoral. Pon pastoral, nou di ke se pastè yo ki finanse pou fè pon sa a avèk doktè Bertrude Albert, yon fanm vanyan ki merite bravo. Li pa pè vini tout kote, ebyen nou rele l, li chèche sa l kapab pou kapab ede nou. Ebyen nou di ke motosiklèt se nan dlo sa yo te konn pase, ap kraze, ap bagay. E ke lè nou fin fè revolisyon agrikòl, si pa gen wout, pa gen kote pou yo pase. Konprann sa m di w lan? Ebyen ankò dè politisyen pa t dakò pon sa fèt, yo te menm voye pou tire nou la. Men nou di nou la, non sèlman nou mete pon an, lè swa limyè limen, e ke an jeneral se pou travay sa yo ke yo arete nou, paske nou pa gen dwa fè sa yo, e ke peyi a dwe rete menm jan nèg yo te pase ladan li a pye a, pou l rete konsa. Jeneralman, e ke gen moun ki di, Pastè Moïse, lè w fin libere, èske w ap kontinye travay? Of course. Gen moun ki di ke èske w ap rete ann Ayiti? Lide a se pou m ta vann tout sa m genyen pou mwen ale nan yon lòt peyi. Men ale nan yon lòt peyi pou m al rekòmanse a zewo, se pa byen. Nan konsyantizasyon mwen, nan patriyotis mwen, m pa ka wè m rete chita pou n pa fè sa ki byen. Dayè, Bib la di, ne nous lassons pas de faire le bien, nous moissonnerons au temps convenable. Èske pastè Moïse gen lènmi? Non, mwen menm pèsonèlman, m renmen tout moun, mwen pa gen lènmi. Menm moun ki te enkasere n yo, nou padone yo, paske lòske Jezikri te sou lakwa, ebyen yo t ap di, crucifiez-le. Li te di, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Okontrè, peyi a bezwen 2000, plis de 2000 doktè Bertride. Peyi a bezwen plis de 2000 doktè e pastè Moïse. Ebyen ankò, chèn nan men an, se yon konsyantizasyon pou nou di ke nou toujou esklav, fòk nou libere. E lè pou n libere, fò chak moun konnen ke kiyès ki mete nou esklav e kòman pou n libere. Anfèt ke le pèp ap kouri sa e la, Brezil, Meksik, Chili, yo mouri yon fwa ankò nan dezè de Damyen, yo mouri nan dezè Amazoni, y ap chèche yon tè de freedom, ebyen ankò ou pa ka chèche yon tè de freedom si w pa vini an Ayiti. We are the land of freedom. We are the mother of the freedom. If you want freedom, come to Haiti. Paske se sa n fè. Nou pa t mete moun nan esklavaj. Nou ede Kiba. Nou ede Venezuela. Nou ede Colombia. Nou ede plizyè. Nou ede Etazini. E nou ede Sendomeng. Nou se manman libète. Si n ap chèche libète, se lakay nou pou n vini. E mwen sa m vle, se ke pou tout pitit peyi a rasanble an Ayiti pou n mete gouvènman k sanble avèk nou. E gouvènman an, se nou k mete l, se nou pou bay rapò. Anvan l siyen yon kontra, fò l li li pou nou. Toutan n pa gen sa, nou pa lib. Jeneralman, je me sens toujours esclave. Men ou konnen, Pastè Moïse, se pa sèlman yon esklav avèk chenn ki la, men gen chenn nan mantalite. Chenn nan mantalite pa m nan l soti. Se la li kòmanse. Chenn nan mantalite a soti. Gen de moun reyèlman ki toujou gen chenn nan mantalite a. Y ap tann ke tout bagay bon pou yo vin bwè. Non, se pa vre. Nous avons besoin que le peuple indigène, plus de 16 millions ki an Ayiti, ki aletranje, e manifeste avèk yon chenn nan men. E pou nou kapab poze lè kesyon. Moun ki di yo zanmi nou yo, nou wè yo pa zanmi nou vre, nou wè sa yo fè nou. Tè a se pou nou l ye, nou goumen pou li, yo pa ka mete nou deyò sou li. E se lè nou pran konsyans ke nou pa lib, paske anndan peyi a, menm ze ou pa ka fè, paske si w fè ze, w ap pral bese, e yon fwa ankò ke rantre lòt peyi. Èske l kapab konsa? Menm jan lòt peyi a ap fè manje lakay li, ebyen ankò kiyès k ap travay fè manje lakay yo? Se nou menm menm Ayisyen. Jodi a nou di ke konsyantizasyon se yon chenn nan men nou ki di egzakteman ke nou pa lib e fòk nou libere, e fòk nou libere. Se sa kesyon an ye an tèm de ke motivasyon. Anfèt nou nan plenn nan. Nou vin fè yon ti vizit e m kwaze avèk manman lavi. Kote w soti ou pou kwaze avè m la? Where you coming from? Malfeti, nou te Malfeti, nou te gen yon ti sipò pou nou bay an peyizan yo nan Malfeti. Men m ap di w avèk tout kè mwen, jodi a, m santi m reprann mwen. Paske pandan 4 mwa, 17 jou? 16 jou. 16 jou. 4 mwa, 16 jou, Pastè Moïse te an prizon. Se prèske tankou se tout peyi a nèt ki te an prizon. Nou tout te santi jan sa te yon enjistis. Men jounen jodi a, nou gen pastè nou ki kanpe djanm avèk nou, ki pa dekouraje, li pa fè lach, li pa fè bak. Sa se yon bagay ki ban m anpil, anpil fòs. Li, ou se yon egzanp, se pa sèlman pou mwen menm, men pou tout dyaspora. Yo t ap rele anmwey, Pastè Moïse. Chak pòs ou te fè. E nou remèsye yo tout, nou remèsye yo tout. Ki te gen sou de pye pwadou pou moun yo travèse. Yon kote ke 4 rivyè rankontre, Masak, Ti Rivyè, Larivyè Kanari, nou te di ke la pa ka pa gen yon pon. Fè kanal pou diri donnen se yonn, men fè wout pou diri a se mete deyò, se yon lòt bagay. De la a rive lòt bò a, nou fè 4 pon an tèm de ke paske, e se sa ke mesye yo di, kiyès ki ba nou dwa pou nou fè bagay sa yo? Yo pa fèt avèk ni lajan leta, ni lajan ONG, yo fèt avèk lajan konpatriyòt ayisyen, kretyen e payen. Malgre sa, yo di nou pa gen dwa fè sa, fòk yo mete nou nan prizon, paske tè a pa pou yo. Se yon chagren. Se yon chagren pou m pa ka fè jaden nan pwòp peyi m. Se yon chagren pou m pa ka fè devlòpman nan pwòp peyi m. Se yon chagren pou nou wè ke se gouvèneman an ki kont nou. E dayè, m gen yon bagay ki te fè m mal anpil, Doktè Bertride. Se lòske n ap fè kanal, epi Ariel Henry pase tout Leta a lòd pou kenn minis, pou kenn moun, kenn direktè, kenn ajan TPTC pa prete nou kenn materyèl. E lè sa dlo te soti nan zye m pou n wè ke se Leta k ap goumen kont nou menm. Men, lè m rele direktris TPTC Nòdès la ki se Teresa, Li di m, pas leta a pa vle non, nou ba w materyèl. N a pral kite materyèl sa tèl kote, n ap met kle a. Vin a de twa moun, di se nou ki pran l. Se yon bèl bagay. E jodi a, nou di li, yo tiye 3 moun deja sou kanal, Emmanuel Charles, Milouri, Big Mama. E nou gen nou 3 ankò ki te nan prizon, se mwen menm kòm prezidan an, trezorye a Madan Michel e ankò ke direktris Teresa ki te konn prete nou materyèl. Paske lòt bò fwontyè a di tout moun ki te fè kanal, fò ou mouri oubyen fò yo mete w nan prizon. Se sa ki di m ke mwen soti nan lari a, mwen soti avèk un peu de crainte paske m pa lib. Mwen pa lib pandan n ap fè sa ki byen, nou pa lib pandan n ap fè sa ki bon, men chak grenn Ayisyen dwe gen yon chenn nan men nou ki manifeste pou n di ke nou pa lib paske se pa Ayisyen k ap dirije Ayisyen, se lòt nasyon k ap dirije l pou mennen nou sa nou ye a. À chaque fois qu'on devrait parler Haïti, nous parlons d'Haïti d'autrefois, c'est la honte. Il était une fois les voies ferrées d'Haïti, il était une fois la rivière froide, il était une fois les usines sucrières d'Haïti, il était une fois les vétivers, il était une fois le cacao, le café. Men jodi a kote nou? Jodi a kote nou? Un beau pays, 4 saisons, 12 mois de soleil, hein, 116 rivières ki travèse. Nèg yo di, se yo k pou voye ba nou vye diri, se yo k pou voye ba nou vye kakas bannann, vye tomat ki pa bon, epi nou tout nou dakò. Ebyen apati de jodi a, nou vle wè chak moun avèk yon chenn nan men. Chenn nan men an, la pral senbolize. Si se Pòtoprens pou n antre pou n al kase chenn nan, pou n di ke de viv liv ou mouri an, se sa l dwe ye. Nou fon revèy pou le pèp endijèn e pou nou konstwi yon lame endijèn, paske se lame endijèn sa ki te garan de nòt endepandans e ki nous a donné, qui a donné à l'ennemi la mer pour frontière e ke la mer pour frontière ankò retounen done ankò, men fòk ke pèp la pran responsabilite. E responsabilite an, vous qui souffrez à l'étranger, toupatou kote w ye a, retounen lakay. There are no better place than home. Lakay se lakay. Revolisyon chenn nan men an, pou nou konsyan ke nou nan esklavaj, e pou nou wè kiyès ki mete nou nan esklavaj, e kòman n ap soti nan esklavaj. Paske chak moun ta renmen pou peyi a vin bon, pou yo vin jwi, epi ke yo lage tout moun nan kouri. Yo lage lidè nan kouri. Lè se yon lidè, y ap manje lidè a. Men se lè le pèp akonpaye di lidè, n ap ranpòte la viktwa, e se sa li ye. Mwen konsyan ke mwen pa lib, e se sa k fè ke nou pa gen kenn izin ankò nan peyi a. Lè w wè izin diri KPK e Oze menm ap ekspòte diri aletranje, yo di ke ti bononm sa a, pastè sa a pa dakò rete dèyè chè legliz li, epi sèlman, epi ankò fòk yo fon bagay avèk li. Men m ap gade, m te vle rantre, gen moun ki di m, pa pale pastè, pa fè anyen ankò. Men, pou m geri, se nan plenn nan pou m ye. Tande, ou wè jodi a m vin nan plenn nan, m pral kòmanse geri. Figi m pral kòmanse chanje. Paske sa anndan m, m renmen peyi m. E mwen di menm jan avèk Montesquieu, li di ke si je savais quelque chose utile à moi, utile à ma famille, mais qui est préjudiciable au genre humain, je la considère comme un crime. M vin nan plenn nan, si se pou tèt pa m avèk fanmi m, nou ka manje yon moso diri, nou ka manje yon lòt bagay, men e lòt moun yo tou? Dayè, menm si m te mouri, men pon sa a, Doktè Bertrude, ke pastè yo avè w envèsti, nou fè, ebyen ankò li rete yon senbòl. Yon senbòl, yon gran senbòl, e nou vle kontinye fè plis. Nou ka fè plis, men nou mande ke pèp la akonpanye nou. Chenn nan men, lè nou libere, Ayiti va bèl paske nou va libere. Pastè, yon kesyon pou ou. Se nan mitan konba, si w mouri nan konba oubyen mouri. Lakay mwen, m di w fè anpil analiz, gen moun ki di m, pastè, vann afè w al yon lòt kote. Men èske m ka lib nan yon lòt tè? Èske m ka lib nan yon lòt peyi? Non, m pa kapab. E ankò, pou w lese la mer de la liberté pou ale viv dans un autre pays. C'est impossible. C'est le réveil populaire, la nation dwe reveye pou nou gen pèp endijèn nan ki di ke fò nou gen yon lame endijèn de 200 000 hommes pou nou jere fwontyè nou, pou nou jere anlè yo, paske nou pa gen kokoye, nou pa gen chadèk, nou pa gen sitwon, tout sa yo detwi. Paske lènmi an, li di se li ki pou voye vann nou sèlman pye kochon. C'est un problème qui concerne tous les Haïtiens. Se pa kesyon de kiyès k ap al mete kòd la nan tèt rat la, se nou tout pou ki al mete l, san kwa avni nou p ap vo anyen. Dayè mwen menm, tout pitit mwen avèk mwen, madanm mwen avèk mwen, yo pa aletranje, paske nou pa gen peyi dorijin. Nou di lendi a lè konsa m te toujou nan prizon. Men depi m vin nan plenn nan, je vous garantis m kòmanse refè. Maten an m te santi m yon ti jan fèb, men m kòmanse reprann fòs. E nou kwè nan jou yo, swa demen ou apre demen, m ap desann nan labou a. M ap desann nan labou a, paske sekirite alimantè la, se lè nou ka bay tèt nou manje. Nou garanti, fò ke sa n ap manje a, li an sekirite. E nou di tout pèp la reveye nou, pou ke yon fwa ankò nou kapab defann tèt nou, menm jan chak lòt nasyon ap defann tèt yo. Nou pa la pou nou nwi pèsòn, men nou di ke nou gen tè yo, Fò tè yo travay pou nou manje, èske nou dakò avèk sa? Fò tè yo travay pou nou manje, manje òganik, de gran pwodui, pou nou kapab fè l. Men pa panse se sèl moun k ap fè l la pou nou, se nou tout pou ki fè l. Chèn mwen nan men. Ibrahim Traoré pa janm sispann pale d'Ayiti. Ki mesaj w ap kite pou Ibrahim? Nou remèsye l anpil. E se yon wont pou politisyen yo pou se Ibrahim k ap pale d'Ayiti. Sa fè jodi a ou kapab wè, kote moun k ap dirije nou yo, yo aletranje. Kote Ariel, li aletranje. Kote lòt ki te nan CTP yo, gen yo koupe viza yo, yo gentan aletranje. Paske yo pa t ap travay pou nou. Men pliske yo pa t ap travay pou nou, pèp la dwe rasanble pou l chèche yon moun pou ki travay pou li, e moun sa se li ki gen pou l rann li kont, si l gon bagay li gen ki fè ki pa byen, se pa lòt nasyon ki pou sanksyone l, se pèp la ki dwe sanksyone l paske l ap travay pou pèp la. Se sa l ye. E yon motivasyon chèn nan men pou pwouve ke reyèlman nou nan esklavaj toujou e se nou ki dwe libere tèt nou. Ke Bondye beni nou abondamman. Nou te deja konnen kiyès Pastè Moïse ye. Paske wi, gen moun ki kapab di nenpòt sa yo vle di, men pou mwen menm nan lavi, m vle gade rezilta. Menm si moun ka gen opinyon de nenpòt moun, pou mwen menm, gade kisa moun nan vo, kisa moun nan fè, kisa li pwodui, ki kalite travay, ki kalite èv li kite dèyè li. Epi nou menm n ap kanpe sou yon prèv ki montre kiyès Pastè Moïse ye. So, m pa te janm dekouraje lè moun t ap toujou di bagay ki move de Pastè Moïse. Men jodi a, lè m wè Pastè Moïse, i vini, i pa menm fè yon semèn, i pa nan prizon, men i vini la pou li kontinye travay la, sa i ban m fòs, li ankouraje m, ou se yon egzanp de mwen, m swete ke nan lavi mwen, m kontinye fè bon travay menm jan ou menm, ou fè bon travay. Not only that, m swete ke yon jou, m kapab kanpe sou zepòl ou and use you as a stepping stone. I could use you as somebody that pushes me forward to do great works. Amen, alelouya. Sa se, an gwo, sa m vle di, sa ankouraje m anpil. M te deja konnen Bondye mete nan mwen yon vizyon pou peyi m, pou m avanse, men i ban m yon boost anplis pou m kapab wè yon moun ki kapab kanpe kòm yon egzanp. Menm lè yo mete l an prizon, menm lè yo eseye asasine karaktè li, menm lè yo vrèman eseye asasine li, i pa fè lach, i pa fè bak, i gen kouraj, i kontinye. Sa se yon egzanp pou mwen. Pastè Moïse, si ou kapab fè l, mwen menm m kapab fè l. Si Jean-Jacques Dessalines te ka fè l, nou menm nou ka fè l. Si Toussaint te ka fè l, nou ka fè l. Si Sanit Belair te ka fè l, nou ka fè l. Si Marie-Jeanne Lamartinière te ka fè l, nou ka fè li. Nou ka fè l. E nou di ke travay yo poko te janm fini. Nou te gen pa isi pou nou te mete omwen 2 mèt gabion nan chak bò yo pou te pwoteje e fè an sòt ke te pran mele sistèm nan. Malerezman nou mete wòch yo, nou mete gabion yo, yo vòlè yo. Men travay sa a se san nou, se lajan pwotestan, lajan kretyen ki fè l. E nou di ke fòk ke travay sa a kontinye pou nou konsolide pon an, paske tout tan nou pa mete gabion e de bò pou pwoteje rivyè a lè rivyè a ap vini, ebyen ankò se prèske lave men si atè, e ke dan kèk tan, l ap kapab atake pye pon yo, fòk ke nou kontinye. Pastè Moïse, m konnen nou vle kontinye avèk pon sa, men ki lòt pwojè ou menm ou gen? Ki lòt vizyon? We're gonna sit and talk. Ok. We're gonna sit and talk. Ok. Sa yo pa pou nou. Non, sa se pa yon bagay pou Pastè Moïse. M pa janm gen dout sou sa. M konnen li pa pafè, men m konnen sa yo te akize li sou. Sa yo pa lo nou. I pa pou Pastè Moïse. Epi m ap di nou yon bagay, te gen anpil moun ki te ban m anpil konsèy. Yo di, wè, Pastè Moïse, i nan pwoblèm, fè bak, retire tèt ou. Men m di, oh, yon pastè konsa ki te kanpe avè m lè nou t ap bati kanal la. Yon pastè konsa, kote m vini avèk anpil resous pou kanal la. Si se te lòt moun epi m vini avèk resous, yo t ap di, ban m pati pa m. Si w vini avèk 10 000 dola, ou bezwen ban m 2 000. Pastè Moïse pa t janm pran yon dola nan men mwen. Li te gen karaktè, li te gen entegrite, li te fè tout bagay dwat. So, yon moun konsa ki te kanpe avè m, m pa te gen dwa pou m kapab vire bay do mwen. Non, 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 se pou rezon sa, menm sou rezo mwen, even on my social media, m t ap toujou di free Pastor Moïse, free Pastor Moïse, paske m konnen kiyès ou ye. Non sèlman free, men ou vin wè n, ou pote manje pou n manje nan prizon, ou pote kichòy.